Epi nou boure sou bagay la nou fè l. Men se yon dwa nou genyen. Gon istwa ki trè resant wi. Lè w pran le cas du Brésil pa egzanp, nan mwa jiyè a sot gen koup konfederasyon pa vre? Kisa popilasyon an fè? Dilma Rousseff ki se prezidan Brezil, yo vle ba l yon presyon pa rapò avèk kous machin k ap moute sèlman. Kisa yo fè? Yo di y ap bòykote konfederasyon pa vre? Wi. Mwens ke 3 semèn aprè, ou konn konbyen kòb Dilma Rousseff enjekte nan kesyon transpò? 800 milyon dola ameriken. Èske nou te pa jwenn yon soulajman? Wi. E nou menm? Lè yo azade yo di nou se anakopopilis, moun k ap mete tèt yo ansanm pou pran lari fè dezòd. Men nou bezwen kisa? Nou bezwen chanjman, pa vre? Wi. Èske nou sipoze kwè nan pawòl moun sa yo ap di pou yo marjinalize nou? Non. Ebyen, pou nou fè sa, ki jan nou genyen pou nou fè sa? Èske grenn mwen menm ka fè l? N ap reponn mwen wi. Èske grenn mwen menm ka fè l? Non. Èske depite Anèl Belizè ka fè l? Non. Èske kamarad Biwo ka fè l? Non. Kowòdonatè konferans k sot pase la, palan de enjenyè Montas, èske l ka fè l? Non. Men lè nou soude, èske nou ka fè l? Wi. Èske nou kwè nan batay? Wi. M p ap di plis. Mwen menm pèsonèlman, mwen m se pi piti ki egziste. Men m ba nou garanti lè nou bò kote m se pi gran ki egziste la. N ap bat yon gwo aplodisman pou manm FOPAC yo ki aksepte kite Pòtoprens vin ranfòse nou. Nou pa pale gè. Nou pa pale pou asasen. Nou pa pale gè. Mwen nan rankont pa m, militan pa chita. Nan rankont pa m, militan pa chita. E m pa bay pou ki rezon. Se mak, se paske li bay espas pou n tande tout bagay yo de Pòtoprens. Konseye prezidan nan palè nasyonal. Yo pa vle medya ki ap pale pawòl pèp la a 100 pou 100 kanpe la. N ap konplimante tout medya ki gen kouraj yo, ki bay pèp la pale jiskaprezan. Chapo ba pou yo. Mwen menm mwen di nou, batay ke nou ye ladann nan, li pa fasil pou nou. Paske yo toujou vle kenbe nou nan esklavaj degize. Paske yo toujou vle kenbe nou nan esklavaj degize. Paske depi yon nèg pa kreye yon otonomi pou jenn fanm ak jenn gason ka konfòtab, yo leve a 5 è di maten y al chache pen de lenstriksyon oubyen y al chache lavi pou madanm yo ak pitit yo, se yon fòm desklavaj ke li ye. Jodi a, si w wè yo pa menm vle ba w dlo pou w benyen, se paske yo te konn toujou konsidere nou kòm dyòl kochon, nèg nwè, nèg sal, depi yo wè nou, nou santi, yo konnen se lavalas nou ye. Men yo fè anpil lòt frè yo ki pa lavalas soufri tou, paske pandan y ap fè nou menm ki pi plis la soufri, gen lòt sitwayen ki pa gen pozisyon politik ki soufri tou. Pou tout rezon sa yo, nou pa ka dekouraje. Enspirasyon sanba a, m ap pataje l avè nou pou n fèmen, paske lè nou Pòtoprens, nou menm sa k ban nou enèji kòm pitit geto, kòm vrè pitit Desalin, nou p ap kite yo tiye nou pa pakèt. E poutèt sa m ap kite nou a sa, san m pa di nou anyen ankò. Prese, prese, o! Prese, prese, o! Maten midi l ap fini pèp la anvan l ale. Prese, prese, voye l ale. Prese, prese, o! Prese, prese, o! Maten midi l ap fini pèp la anvan l ale. Prezans FOPAC jodi a nan Senmak avèk òganizasyon Konfyans ki genyen plizyè òganizasyon ki sòti nan seksyon kominal yo e nan santre vil la ki ladan l, li fèt nan yon sèl objektif. Senmak ap dòmi, FOPAC ki se Fòs Patriyotik pou Respè Konstitisyon an vin reveye Senmak. Sa vle di kisa? Jodi a definitivman nou vin di opozisyon an li pran pye nan vil Senmak, batay ki pral fèt pou fòse ni Martelly. ni Laurent Gagòt pou yo demisyone a, non sèlman l ap fèt Pòtoprens, l ap fèt Okap, l ap fèt nan divès lòt vil pwovens, Senmak tou pral patisipe. Paske sa n ap soufri jounen jodi a, se pa moun Pòtoprens sèlman k ap soufri. Soufrans la se pa moun Okap sèlman ki ladan l. Se tout peyi a nou menm Senmak tou, nou ladan l paske sitiyasyon an li ekstrèmeman difisil. Si n konstate, depi kèlke jou, nou tande moun Senmak gen prè de 2 mwa yo pa genyen kouran lakay yo. Se de bagay ki ekstrèmeman grav. Aktyèlman la a, Senmak ap pase yonn nan pi move moman nan vi l paske vil la l pa gen dlo pou moun bwè. Sa vle di ke yo vin rann Senmak tounen yon savann. Pou tout rezon sa yo, pou tout rezon sa yo, Si nou menm nou pa met vwa nou ansanm pou n leve kanpe, pou n defann dwa nou, pou n defann enterè nou, enben y ap pase sou nou. Chak jou y ap pase, y ap pase nenpòt tenten nan bouch nou pou yo fè n kwè se yon bè ke li. Jounen jodi a, se pa pou 100 rezon. Martelly ap vòlè, madanm li ap vòlè, pitit li ap vòlè, Laurent Gagòt ap vòlè, kounye a la men yon majistra k ap vòlè bèf. Se de bagay ki ekstrèmeman grav. Pou nou vini, n ap di, pou n ka bay lòt kamarad yo pale. Prezans FOPAC nan vil Senmak, se vin enplante opozisyon an nan vil Senmak. Demen si Dye ve, FOPAC ap nan Jakmèl. N ap nan 2 komin alafwa, demen si Dye ve, n ap Kay Jakmèl e n ap Jakmèl. Le 10, n ap Pòdepè, m panse gen yon pelerinaj ki pral fèt atravè 10 depatman peyi a pou avan mwad janvye nou kouvri tout 10 depatman peyi a epi pou tout 10 depatman peyi a leve kanpe an antye pou n fòse ni Martelly ni Laurent Gagòt demisyone. Petèt gen de moun k ap mande poukisa n ap mande pou Martelly demisyone. Kote batay nou t ap mennen pou n te detache Senmak ak Gonayiv la? Kot batay sa? Kot batay pou vil Senmak elve o ran chèf lye nan depatman Latibonit lan? Kot batay sa? Batay pou kouran. Kouran se pa yon favè. Leta dwe nou sa. Tankou jan l dwe nou edikasyon, tankou jan l dwe nou lasante. Men elve Senmak o ran de chèf lye. Lelve Senmak, mete l nan nivo yon depatman, se batay chak grenn Senmakwa. Sa, se sa k pral bay vil Senmak valè. Jodi a, osi lontan Senmak rete kòm yon komin nan depatman Latibonit, nou fèk kare plenyen e n ap plenyen, n ap plenyen jiskaske nou tounen anyen. M konnen Senmak se kote gen gwo militan. M konnen Senmak se kote gen des hommes de conviction. M regrèt anpil tande n ap plenyen pou ti bagay alòske nou gen gwo batay pou n mennen pou n fè vil Senmak sa nou tout reve l ye jodi a. M ap mande chak grenn moun Senmak k ap tande nou la, batay pou mete Senmak nan nivo depatman an se Gwo zo pwason nou pral kole nan gòj gouvèneman an. Revandikasyon sa ap valab e l ap jis. E si n mouri, n ap mouri pou yon koz ki nòb. Si san nou koule, n ap koule pou yon koz ki jis. Si n al nan prizon, n ap kontinye batay la. Si n ale ann egzil, kèlkeswa kote w ale a, batay la ap kontinye. E m pa vle twò long. M mande chak grenn sitwayen Senmak mennen batay sa pou fè vil Senmak reprezante yon pwa lou nan depatman Latibonit lan. Fòk batay sa. Èske nou ka sipòte bagay sa? Omwen si yo te vin la nou ta wè ba nou valè. Yo pa vini, yo pa bezwen moun Senmak. Men kounye a nou gon majistra ki mete nan tout bagay. Li te mawon nan Ayiti yo pou nou mete l majistra. Ah malgre lajistis gen gè kont li, kounye a nou kenbe l nan vòlè bèf. N ap mare l. Sa p ap pase nan vil Senmak menm, ou vòlè n ap mare w. Enben y ap ba nou menas mèkredi devan pakè a, n ap tann tout moun. Nou gen dè kabinè davoka k sot nan tout peyi a, premye grenn sa n ap pran Senmak, n ap mache pran lòt yo pi devan. Mèsi bokou. Tankou m te toujou di nou, imedyatman yon depite oubyen yon senatè fè yon li. Li priyorize, pa vre? Ebyen, dènye mo a, dènye mo a, n ap gen avèk depite Anel Belizaire. Wi, trè byen. N ap gen dènye mo a avèk depite Newton St Juste konstitiye tèt li kòm avoka moun Senmak pou al parèt anfas vòlè bèf la. Se pa mwen non, sa e mesaj Newton St Juste. Newton St Juste. Newton St Juste konstitiye tèt li kòm avoka pou l vin defann enterè moun Senmak anfas vòlè bèf yo. Se yon sèl nèg ki vòlè bèf la, men se yon pakèt vòlè bèf ki gen Senmak. Rezo, asosyasyon. Tout nèg anndan pouvwa a k ap kache fèy kouvri sa, e vòlè bèf yo ye. Komisè gouvènman, vòlè bèf. Dezyèm bagay, n ap di moun Senmak.